Bonjou guys, bonjou tout ti zanmi yo, kòman nou ye? So, sa se savon ki pa manyen frèt, ki bon pou tout pwoblèm vizaj ou te kapab gen. Li bon pou tout tip po. Sa se 100% òganik ki la. Kisa m fè premyèman, mwen prepare tout afè m. Li vrèman enpòtan prepare tout afè ou. Apre sa, m pral jis plug tout bagay, ok? So, sa se tout preparasyon mwen ki la. Sa se tout powder ki prale ladan. Sa se tout lòt engredyan ki prale ladan, 100% òganik. E avan m te kòmanse, m te prepare tab mwen. Mwen dezenfekte tab lan, byen dezenfekte. Ou bezwen dezenfekte kote ou pral sèvi a. E lè fini, si m ta vire kamera sou mwen, ban m montre. So, tèt ou sipoze mare, ou sipoze gen mas. Ok, so nou ka remake mwen gen double mas. Poukisa m gen double mas lan? Se paske lè m pral itilize sodium hydroxide lan, fò mwen gen mas, ok? Men sa se sodium hydroxide lan, mwen mete l nan bòl sa. So, fò ou gen mas nan figi ou. But piske m pa gen N95, so m pral itilize double mask pou mwen kapab prepare li. Ok, paske sa vrèman frajil. Epi ou bezwen yon goggles tou. So, avan ou kòmanse, ou dwe asire safety ou first. Ok, se sekirite an ki avan tout bagay. Paske sa la, lè l tonbe sou ou, boule se lopital ou prale, ok? Epi mwen bezwen gan, pye mwen gen tenis ladan, mwen gen bagay manch long sou mwen tou, so fò trè pridan. So, mwen fin prepare tout afè m, tout sa ke mwen gen bezwen, mwen pral plug tout afè m. M pral montre nou tou e soap, e bagay pou mwen mete soap la. Sa se bagay mwen pral mete soap lan. Ou sipoze prepare tout afè w. Se pa pandan w ap prepare bagay pou di, oh, m pa t gen yon non. Tout prepare e mwen byen dezenfekte tout bagay w ap gade la pou mwen ka mete soap mwen, paske nan figi moun li prale. Ok? Kote w ap sèvi a fò l pwòp tou, se sa fè mwen te dezenfekte. Sa se sa m pral itilize pou mwen ka mete tout bagay yo, m kapab konbine yo. Mwen gen tout afè m la, tout afè m la nèt, so mwen pral kòmanse pwosès lan, guys. Lòt tip m ap ba nou trè enpòtan. Lè w ap prepare soud kostik lan, sodium hydroxide lan, pa janm vide dlo a ladan. Se sodium hydroxide la w vide nan dlo a. Pa janm pran dlo a pou vide sou li. Faites attention. Ok? Ok, so sa la, li vrèman cho, tankou se yon dlo, se yon dlo k bouyi la, nenpòt 280 degre, fò w fè atansyon. E sa fè fò w mete mas, ou mete, si w gen face shield, mete face shield, mwen mete goggles. Ok, se trè enpòtan, m ap kite l la, epi m pral kòmanse plug lòt bagay yo. Ok, m ap kite pou ka byen fonn ladan. So, m ap kòmanse ajoute engredyan yo. Ok, m ap kòmanse ajoute engredyan yo. Savon sa tèlman bon, guys. Kèlkeswa pwoblèm ou gen nan vizaj ou, se rache l, rache l. M gon kliyan tèlman renmen l, l achte l, mari l pran l. Pran, pran, pran savon. Ok? So, m ap kòmanse mete tout engredyan yo. Avan m te kòmanse, guys, so sa se te pèz mwen m te itilize pou m te kontwole tout sa ke mwen fè la yo. Se pa kwa m annik pou m mete yo voup, voup, voup. Ok, so mwen te itilize sa, m te kontwole tout kantite gram mwen te bezwen. E sa, chak sa yo se 200, 200 gram. So, m pral ajoute sa nan sa ki la, ok? Nan lwil la nou wè ke mwen mete la. M ap ajoute. Ou ka mete nenpòt fwi ke ou renmen. Sa se papay epi mango. Epi mwen gen yon lòt mwen mete ladan. M te byen blende yo avan. Mete l nan lwil la. Ok. Apre sa, mwen pral mete tout poud yo ou wè ki te la. Tout engredyan sa ou wè sou tab la, mwen pral ajoute yo kounye a. So, m ap ajoute yo. Sa e turmeric, oat, chamomile. M ap ajoute yo. Ok. Rose hip, sa bon anpil pou tach, klè sitou. Ok. Ok, kounye a m pral blende yo. Ok, so m ap blende. M ap blende tout engredyan nou te wè yo. M poko mete soud kostik lan ladan, m ap mete l aprè. Ok. Ok, so sa se rès engredyan yo ki rete. Ok, so kounye a m pral ajoute soud kostik lan ladan. Pa bliye sa li vrèman cho. Epi m pral blende l, kontinye blende li. Fò pa rete twò lontan ansanm avèk li, paske l ap vin twò di nan men. E ban m tou ajoute, m ajoute ti vitamin E ladan. M ka mete 3 gram vitamin E. Ok, sa se siwo myèl, 20 gram. De tou prepare tout afè. Ok. Epi m pral met ti bagay ladan pou ka fè savon santi bon, sa depan sa w renmen. Mwen menm mwen renmen lavender anpil. M pral mete lòt ti bagay ladan nan extra turmeric, bagay sa yo. Pou ka derasine pwoblèm ke w genyen nan vizaj ou an. Ok? Waw, wè jan soup la bèl? Soup la bèl anpil, anpil guys. Ok, m pral ajoute rès engredyan yo ladan. Wè sa m te di w la, se sa k fè m di w pa rete, wè savon, li te ap rèd nan men m. Wè li, m ap fè rapid, m pral mete yo nan moul guys. Ok, so soup la mwen mete li nan plato li guys. Soup sa ka kòmanse itilize aprè 8 10 jou. Ok, akoz de sodium hydroxide ki ladann nan, e soud caustic ki ladann nan, ou pa ka itilize l touswit. But aprè yon jou, 24 è tan, m ap retire yo nan plato a ke yo ye a. Ok, nou wè jan soup lan bèl, li vrèman bèl. Si m pa t ko retire l, l t ap vin epè nèt nèt nan men m. Anyway, sa se soup lan, m pral netwaye sa yo clean sou kote sa yo. Pou fòm yo ka soti jan ke mwen bezwen nan. Epi, m pral kite soup la. Aprè yon jou, m ap vini ladan ankò pou mwen retire nan sa.